sa. Enton, mwen te toujou di konsa, lè w vin nan yon peyi etranje, ou sipoze aprann lang peyi a, apre sa, ou kapab jwenn otonomi w, ou kapab etidye. Pafwa gen moun ki mal konprann sa nou di yo. Gade la, nou gen yon pakèt moun, ok, k ap etidye avèk nou la, se plizyè nasyonalite. Nou gen Kiben, nou gen Venezyelyen, nou gen Ayisyen e nou gen Afriken, nou gen Togolè. Donk, nou gen moun ki soti Pewou. Donk, se yon fason pou nou kapab di w, lang nan li menm, li se li menm ki limite tout moun. Se yon baryè ou pa ka pase l san ou pa chita pou w aprann lang nan. Moun sa yo ki la, ou panse se enpav yo ye? Non. Yo konnen yo kite peyi yo, yo pale espanyòl, yo pale lòt lang, yo vin la, yo dakò pou yo chita, pou yo kapab aprann pale lang nan, apre sa pou yo al aprann yon metye. Gen tout la, lè m pale avèk yo, lè mwen fè entèvyou avèk yo, yo di m yo chak gen yon rèv pou yo rive nan Brezil. Donk, yo sipoze aprann lang nan, paske yo konnen se sèl lang nan ki kapab ede yo pou yo rive kèlkeswa kote yo ta vle rive a. Gente, agora mesmo, eu convido a vocês a entrar em contato comigo, ok, para poder aprender a língua portuguesa. Nou sipoze rantre an kontak avèk mwen kounye a la menm, depi w gen lide pou vin Brezil, rantre an kontak avèk mwen, paske nou gen yon nouvèl sesyon kou pòtigè ki pral ouvè nan mwa dout la la, apati de 4 out, chak lendi, chak madi, 6 è pou 8 è. Nimewo telefòn nou se +55 9 88 16 16 68. Basta entrar em contato comigo, esse número 48 9 88 16 16 68. Até lá, tchau, tchau! Tchau!